Bonjou, bonswa pou tout konpatriyòt ayisyen toupatou nan mond lan. Se avèk anpil plezi nou rantre lakay ou. Se Viv Ayiti ki rantre lakay chak grenn konpatriyòt, chak grenn zanmi toupatou nan mond lan. Kijan nou ye? N ap pwofite okazyon an pou n remèsye chak grenn moun ki toujou pataje, kòmante videyo sou paj sa ki se rezo enfòmasyon an ki se Viv Ayiti. Nou di tout konpatriyòt nou yo mèsi, yon gran mèsi a tout konpatriyòt ayisyen, menm si n ap travèse de moman difisil, imilyasyon patou dan le mond antye, men nou se yon gran pèp ki se pèp ayisyen, malerezman ki toujou gen move dirijan kowonpi nan tèt peyi Dayiti. Konpatriyòt nou yo, ayisyen ki sòti Chili, Brezil, ebyen ki travèse plizyè kote pou rantre Etazini, alò plizyè peyi pou rantre Etazini, koneksyon Meksik e Etazini pa fwontyè, ebyen anpil plizyè milye ta bloke anba yon pon e nan zòn Texas ki son si kote nan zòn e fwontyè Meksik ant Meksik e Etazini. Ebyen Joe Biden pran yon dènye desizyon pou konpatriyòt nou yo, ebyen nou pral tande tout dènye enfòmasyon sa yo nan yon ti moman. Nan Texas, nan eta Texas. Apre yo fin travèse fwontyè a Etazini genyen ak peyi Meksik. E migran sa yo, yo te rive nan ti vilaj sa yo rele Del Rio, nan Texas, lè yo travèse flèv Rio Grande a ki separe 2 peyi yo. E mwens ke 2,000 nan kòmansman semèn nan, ebyen yo gentan rive 10,500 vandredi yè a, selon chif majistra vil sa ki sou fwontyè ak peyi Meksik, Bruno Lozano bay laprès e li di li kwè gen lòt vag ki ap rive ankò. Nan yon kominike, Ministè Sekirite Enteryè ameriken an anonse li pral jwenn plis mwayen transpò, sa vle di plis avyon pou yo kapab akselere pou voye moun sa yo retounen lakay yo e ogmante kapasite vòl k ap ekspilse Ayisyen sa yo vin ann Ayiti epi avèk lòt moun y ap voye lòt kote nan pwochen 72 èdtan ki ap vini la, sa vle di apati de kwè li la nou samdi, ant jodi a pou rive lendi jiska madi. Imaj spektakilè migran sa yo ki anba yon pon nan anba gwo chalè e pandan dènye jou sa yo fè opozisyon repiblikèn nan mande dechennen kont administrasyon demokrat lan, men tou nan mitan pati demokrat la gen vwa ki leve pou egzòte Prezidan Joe Biden pou regle zafè sa a san l pa pèdi tan. Majistra demokrat Del Rio a dekrete eta durjans e li fèmen yè pon sa a pou pa gen machin ki pase sou li, pou pa gen sikilasyon. Mete e tou tout pwoblèm Ayiti genyen, twoublay politik, sekirite, gang e ajitasyon ki deja ap souke peyi a, ebyen dezòmè fòk ou ajoute depi nan mitan mwa dawout la, 14 dawout, tranbleman de tè sa a ki devaste tout e pati sid e peyi a e ki touche touye plis ke 2,200 moun, gen 650,000 moun e ki touche e dirèkteman, ladan yo 260,000 timoun e adolesan ki kontinye bezwen èd imanitè prese prese pou yo viv, selon chif UNICEF. Lapolis amerikèn sou fwontyè a, CBP, voye 400 ajan andiplis pou yo kapab amelyore siveyans nan zòn nan, daprè sa ministè sekirite, Homeland Security, presize e jodi a e li bay yon plan pou yo kapab rive fè fas kare ak pil ak pakèt moun sa yo ki ap rive sou fwontyè yo gen ak peyi Meksik. Homeland Security deja fè ekspilsyon e abò avyon li voye migran tounen ann Ayiti, Meksik, li voye yo tounen Meksik, Ekwatè e lòt peyi yo rele Triyang Nò la ki se Ondiras, Salvadò ak Gwatemala, daprè sa ministè a presize. Administrasyon Biden nan raple fwontyè. peyi Etazini pa louvri e pèsonn moun pa dwe tanmen demach sa ki se yon gwo danje e pou vin eseye janbe fwontyè peyi Etazini e kòm repons ak pil kritik repibliken ap fè kont li ki akize li, yo di se li menm menm e ki atire migran sa yo lè li te fè deklarasyon pou l di l ap trete yo kòm moun lè yo vini nan peyi Etazini pou l te ka pran distans li ak Trump. E imigrasyon anba chal la prezante yon menas e pou sante e pou lavi e byennèt e moun ki ap viv, ameriken k ap viv sou fwontyè a, e pou lavi migran yo menm, e daprè sa ministè e Homeland Security a e presize ministè enteryè. E gad fwontyè yo, yo fè konnen yo distribye dlo bay moun yo, yo ba yo sèvyèt, yo ba yo twalèt pòtab, e daprè sa yo fè konnen. Donk pifò migran sa yo, yo kontinye ap ekspilse yo, e akoz de yon règ ki genyen nan kesyon sante, e yo te adopte pandan pandemi kowonaviris kovid 19 lan pou limite maladi sa pa retounen anvayi Etazini ankò, daprè sa ministè a presize. Gon jij federal, sepandan, ki òdone jedi, avanyè, pou gouvènman an pa voye fanmi yo retounen ankò nan kad sa ki kapab konplike sitiyasyon otorite yo, ap pale de Ayiti, ki deja ap fè fas ak plizyè pwoblèm. E fwontyè avèk Meksik lan, gen anpil migran ki rive ladann. Vandredi, gouvènman an fè apèl de desizyon sa. Pami lòt migran yo, e sa e ki pa gen rezon legal pou yo ka rete nan peyi Etazini, ebyen se menm desizyon yo pran kont yo, pimpe yo retounen lakay yo, daprè sa gouvènman fè konnen. Yè gen 2000 migran yo voye tounen kote yo te soti an, genyen yo voye tou nan sant lapolis sou fwontyè a pou trete rapidman dosye yo e pou konnen sa y ap fè avèk yo, si y ap ekspilse yo oubyen si y ap kenbe yo. Deja gen 1,3 milyon moun ki pa gen papye, migran, e yo rive kenbe sou fwontyè ant peyi Meksik ak peyi Etazini depi Joe Biden rive nan tèt Mezon Blanch lan nan mwa janvye ki sot pase la a. Depi 20 tan, se pou la premyè fwa yo yon afliyans konsa. Opozisyon repiblikèn nan akize administrasyon demokrat lan depi plizyè mwa, daprèzavwa Prezidan Biden, se li menm ki pwovoke kriz sa a, lè li te di l ap dedi nan pil ak pakèt mezi sere sere Donald Trump te pran pou te anpeche migran ki pa gen bon papye te pwoche bò kot fwontyè peyi Etazini. Men li di se te sa Donald Trump se te prensipal chwal batay li pou te anpeche lòt nasyon vin antre nan peyi Etazini. Dayè li te konn kalifye Meksiken yo de vyolè, de delenkan, e sa k te soulve anpil polemik, e li pa t nan afè sa ditou. E jounen jodi a, daprè desizyon gouvènman ameriken an pran, sanble moratwa yo te pran sou kesyon Ayiti akoz de dènye evenman yo, yo kapab mete sou kote pou yo pimpe Ayisyen sa yo retounen ann Ayiti. Fòk nou di Ayisyen sa yo, se verifye, yo soti ann Amerik di Sid, yo soti Chili, yo soti Brezil, genyen ki soti Meksik. Yo pa soti dirèkteman ann Ayiti. Alòske gouvènman ameriken an, li te pè akoz kriz ki genyen la a, li te menm fè spòt mete nan radyo pou dekouraje moun yo pa pran kanntè, pou yo pa t vin sou fasad Atlantik lan, kidonk pran bato pou vini antre anba chal nan peyi Etazini. Jan ke n konnen an, ebyen, se pa sa k fèt. Fwa sa, se Ayisyen ki te deja kite peyi a, ki yo menm te al dèyè lavi miyò, e se sa yo te fè yo kwè, e ann Amerik di Sid, ki monte kwè l ye la a, apye, yo brave danje, genyen viktim, fanm yo, yo sibi vyòl, kadejak, e genyen delenkan ki nan ki entegre gwoup yo pou fè atak sou yo, genyen mouri, genyen pèdi pitit yo, yo pase tout kalite mati lè y ap janbe forè pou yo kapab rive jis nan fwontyè Meksiko, Meksik gen avèk peyi Etazini, alòske yo menm yo wè 7 koulè lakansyèl lè y ap soti depi Amerik di Sid, imajine pou y ap monte kote pasè ki san skripil dechèpiye yo pran lajan nan men yo, fè yo konnen y ap mete yo pi lwen, anpil fwa yo lage yo nan wout, donk yo wè tout kalite pwoblèm. E moun sa yo fè fas ak zannimo sovaj, epi y ap eseye chape pou yo monte ann Amerik di Nò. Pa bliye, veritab politik piblik Jovenel Moïse te mennen, si l gen youn li te mennen, se te sa a, se fè Ayisyen pati kite peyi a. Dat sa l te ouvri plizyè biwo pou moun yo te al pran paspò toupatou nan peyi a. Se te yon politik desantralize pou moun yo te kapab kite peyi a. E n sonje de avyon k t ap soti Nolize, k soti dirèkteman ann Amerik di Sid, Brezil, Chili, ki t ap vin bwote Ayisyen pa bann e pa makòn pou mennen ale nan peyi sa yo. Men lè yo rive, se toujou konsa, li pa janm lòt jan, yo toujou pwomèt ou mon e mèvèy, ou pral bati chato ann Espay, e menm lè w te byen ame, ou byen fòme, ou gen metye nan men w, ou te mèt konn pale lang, lè w ilegal la, ebyen ou ap fè fas ak tout kalite pwoblèm, ou p ap kapab entegre, gen moun k ap eksplwate w, menm si w ap travay, yo pa deklare w paske se nan, w ap travay anba tab, e tout w nan kouri, ou nan kè sote. Donk se yon sitiyasyon ki merite, se youn nan pwoblematik ki merite pou yo pale sou li nan peyi Dayiti, paske gen anpil eksplwatasyon ki ap fèt de kredilite anpil Ayisyen. Anpil fwa, se vre, peyi a pa atraktif. Se vre, yo fè yon jan pou fè nou tout gen repiyans pou n ta kite peyi a. Men, lè w byen gade, lè w genyen yon kòb nan men w, oubyen w vann bagay ou pou pati nan yon avanti konsa, kòb sa ou te gen dwa itilize l pou fè yon lòt bagay nan peyi a avè l. E kote tou, eksplwatasyon an, gen etranje k ladan l, men gen Ayisyen k ladan l tou, san skripil, sitou sou entènèt. Bon, te genyen yon tan, anviwon dezan, se te anbasad amerikèn ki t ap rele anmwe pou jan wè Ayisyen ap pèdi lajan sou entènèt nan kesyon y ap ba yo, y ap fè yo jwenn, y ap fè yo jwenn viza, yo fè yo al nan tèl peyi, apati de la y ap fè yo antre nan peyi Etazini. Men gouvènman ayisyen pa janm gon politik sou sa pou pale ak moun yo, pou fè moun yo pran konsyans. E an menm tan tou, l pa janm eseye pati dèyè moun ki ap eksplwate Ayisyen yo. De fo ajans ki sou entènèt lan. E moun sa yo, nou kapab di se sèvi y ap sèvi, e tèlman y ap seye Ayisyen, y ap pran lajan nan men yo. Voye yo nan tout kalite avanti, jous nan peyi tankou Turquie, fè yo konprann yo pral jwenn travay. Bon, lè yon moun pral travay nan call center, konbyen kòb yo peye nan call center? Pou oblije pou travèse tout lanmè sa yo, tout peyi sa yo, pou yon ti djòb konsa. Alòske menm djòb sa yo, Ayiti te ka genyen yo. Si gouvènman ayisyen t ap travay pou sa, si yo te bay sekirite nan peyi a, yo te pèmèt envestisman fèt, yo te ka atire moun pou vin kreye menm djòb sa yo isit pou pil ak pakèt moun sa yo k ap pati. Nòmalman, gouvènman ta dwe aji sou plizyè nivo. Gen nivo pou fè yon kanpay pou moun yo pa pati nan kondisyon sa yo, se yon imilyasyon li ye pou non sèlman pou yo menm, men se pou nou menm pèp ayisyen. Se pa nòmal pou genyen nan plen venteyinyèm syèk pou wè de moun ap viv sou pon nan yon peyi nan sitiyasyon sa, kit se nan Turquie, kit se nan peyi Etazini. Men tou gen lòt travay ki pou ta fèt. E fòk tou yo devlope pi rapidman posib yon selil nan lapolis lan espesyalize nan kesyon sibènetik yo, pou yo kapab rive met men sou moun sa yo. Paske w pa ka annik rete konsa w ap gade entènèt la, w pa gen ankenn espesyalis ladan l, ni jij, ni lapolis. Tout peyi gen sa. E pou yo rive pran yo. Paske moun sa yo ap dechèpiye moun yo, yo vann yo de fo rèv, epi lè yo rive, yo lage yo nan yon seri de peyi. Anpil fwa, ti medam yo tonbe nan pwostitisyon, e menm ti mesye yo tou. Ann vini ak.